Misye pral kraze peyi a. Nou pa fè djòlè isit. Se nou menm ki gen cho. Se nou menm ki kreye cho. Se cho kiyès ki. Gwo bagay wi mesye. Jodi a nan cho kiyès ki n ap pran Kadinal Mesazè a. Eh, gad yon pawòl mesye. Nou pral poze l kesyon pou lavi ou pou lanwit. Kèt, si m te mwen menm ou menm, m te fè atansyon. Gen yon mòp ki vann plis ke de 400 goud nan men m la. Sa w di m la? Chèn mwen koute plis ke de. Tout sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. Se Nwèl, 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 ou ka panse se blag. Chèn mwen koute pi chè pase anpil nèg k ap pale la, m pa bezwen di pri a. Al gade sou entènèt, Amazon, n ap wè konbyen l koute sou Amazon. Misye m pa achte nan Alibaba menm menm nan, m achte nan Amazon. Poukisa? M pa achte nan Alibaba. N ap fè frekan avè moun, n ap ranse. Ban m di nou. Kadilak, mesajè a, ouvè kò w. Kadilak, ouvè kò w. Ranje ti chemiz ou, paske ou vrèman vrèman klasik, ou vrèman fre pou reponn kesyon pou lavi ou pou lanwi la. Nan mouda w Kadilak e fò w reponn yo. Pa sa m ap mòpe mouda w Kadilak. Nou pral manje tè wi. Kadilak mesajè a, pou lavi ou pou lanwi, krèk koko. Pou lanwi! Krèk koko, krèk koko, krèk koko. Kadilak pale avè w. Pa gen pwoblèm, n ap vanse. Kadilak, pou lavi ou pou lanwi, di m non. M pa reponn kesyon sa, di l si l ap avè m, m ap di l pou toutan. Eh, gad yon pawòl mesye. Si l ap avè m, m ap di l pou toutan. Men koripsyon an tande, wè kote koripsyon soti? Pa gen pwoblèm, ou pran yon vre Kadilak. E, kòman w rele masisi ki te mande Fantom fè foto, li te di k ap pran gason l. Di m la. On dirait for real. Kèt, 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 m pa sonje non misye. De tout fason, Kadilak, pou lavi ou pou lanwi, masisi Fantom nan. Pou lanwi! Masisi Fantom nan, Kadilak pran. Nan ki bagay konsa w vin antre? Pa gen pwoblèm nan cho kiyès ki n ap poze w tout kesyon nèt. Oh Jezi. N ap mòpe mouda w si w pa reponn yo Kadilak mesajè a m pa bezwen konnen. Kadilak, n ap poze w dènye kesyon pou n fini. Kadilak, ou prè? Kadilak, pou lavi ou pou lanwi, Mendel. Ok, sorry, sorry. Si l ta deside di bon Kadilak se mwen menm m pa gen pou m fè anyen serye avè w, ou se yon ti gason k rive sou mwen, dayè w bèl gason byen kanpe, m vle w nwit nan men w. Epi èske m ap gen kouraj pou m di non? Nan mouda w Kadilak si w pa t vle reponn nan mòpe mouda w, m ap envite tout moun abòne chanèl la pou m pa mòpe mouda w, like li pou m pa mòpe mouda w, pataje l pou m pa mòpe mouda w. N ap pran lòt atis yo devan, n ap envite w pataje li, abòne, 2000 moun kanpe flat anba videyo sa.